That's effed up, bro. Li pran nan je. Oh, that's crazy. M panse pwodiksyon ap chèche kote l pandye ak de a, sa nou pap ka pase sou li, menm si zye l bagay. Non, nou pap ka pase, non, nou pap ka pase sou li. Wi. Bagay la tou de. Moun sa pa bezwen al nan prizon non. Non mamou chérie kite yo goumen. Poukisa pou l elimine a? Kisa l fè? Ok guys, talè a. Funny. Nah, y'all niggas funny, gang. Ok. This nigga Pou nèg la elimine mafya. Oh, sa nèg la fè la menm? Rakadye, pou ti nèg la konnen li pa t fè bagay sa menm. Nèg ap fè jalouzi pou nou pa ka ankouraje pou l elimine mafya. Ok guys, guys, guys. Talè a nou di konsa, sa pa anyen si yon gason retire talon. Sa vle di madanm nou t ap asepte ke nou retire talon nan pye yon lòt fanm? Sa depann nan ki sikonstans. Li pa anyen. Li pa anyen. Sa pa anyen. So, ok. Si w gon madanm, l ap asepte w retire talon nan pye. Non, non. Sa depann. Sa depann nan ki sikonstans. So madanm ou t ap asepte sa? Madanm mwen. Si w te gon madanm. Sa pa madanm. Sa pa madanm pa m nan. So madanm ou t ap asepte sa? Bon, madanm on nèg ka fè l. Si l gen pwoblèm. Madi Patrick, èske w panse si ou ta gen yon madanm li t ap asepte pou w ap retire talon nan pye yon lòt fanm? Fanm nan. Sèl si m fè l dèyè do l. E sa, m pa panse pa gen fanm k ap asepte sa. Bon, kòm nou di, y ap asepte l. Guys, kisa? Nou pa di y ap aksepte l non. Nou ka panse, nou ka panse la, nou pa di. Ou di yon lòt fi, men ou pa di ki moun, ou ka fè l pou sè, ou ka fè l pou kouzin. Non, yon moun ki pa relye avè w. Yon moun ki pa gen, ki pa relye avè w. Ou pa bezwen al nan prizon, oh, poukisa la?